la, ou chanje nèt menm. Se sa k chanje konsa cheri? Oh, ou genlè pa wè. Oh, cheri, machin ou baby? Wi. Oh ben, men pou w pa janm rele m pou nou soti ansanm pou n fè yon tou. Oh, ou mèt poze w cheri. N ap soti kanmenm baz. Oh, kilè n ap soti men cheri m tou prè m oh m pa mal non jan m ye a la, nou ka fè yon tou baby. Wi, pa gen pwoblèm. Gade, depi wè m gentan di w n ap soti, n ap soti. Men cheri nou ka soti kounya. Talè ou mèt fon poze menn. Ebyen cheri ann antre non. Yeah baby, ou mèt poze w baby. Sa k gen la menm? Kote w pral antre a zanmi? Depi nèg yo wè machin moun mesye m redi machin machin mwen byen chè menn pou m ka file fanm kounya ou tou a pye gade. La zanmi ale zanmi. A cheri vini. Zanmi ale. Oh. Cheri kanpe la. Imajine w bèl timoun tankou w pou a pye pou w ap mache. Zanmi ale. Wi cheri. Machin ou, li di m e pou li li ye. Non e pa pou li li ye cheri. Ou wè m sou volan. Lè ti wè bèl ti machin bagay sa yo. Sa w panse? Machin nan pa mal menm non. A bon m di w monchè. A ou konnen mwen k mwen an. Ou pa wè? Se penpenp. A bon bagay. A wi. Sa k pase menm? Ebyen nou. Gad yon tenten mesye! Yon machin bay misye al lave dat sa, misye ret la nan pale a fanm. Gad yon koze mesye, kote m pre? M pa konprann. Non, e pa pale m ap pale avè l non, se di m ap di l ki bò car wash la ye wi. Di w ap di l ki bò car wash la ye. Dat m voye w al lave machin sa. Son adrès m ap mande l wi. Adrès w ap mande l. Cheri kote car wash la ye? Kot car wash la ye? Woy, gad yon tenten mesye, kote m pre la? Men cheri ou ta tou deja w fanm tèt nèg sa pa ka gen machin sa ou genlè pa wè baby. Pa janm sezi konsa non mwen menm. Ou genlè pa wè. Machin nan pou ou menm. Oh ah ou pa menm bezwen di. Ann ale. Gad jan jeran gen lantran mesye. Sa vès mari m ap fè sou ou. Se dèyè a ye madam pandan m pral lave. Oh oh retire vès la sou banm vès la gad jan jeran e ou menm anyen ou pa gen pou fè jèn fi sa. Ou pa wè se blofè mesye a ye banm Li di machin nan e pou li, li e pa fòt mwen non madam. Banm kle a. Li ladan li madam. Gad yon koze. Abòne avèk chanèl la, pataje, like, kite yon ti kòmantè pou nou.